Chers amis, bonsoir. Jodi a nou pral pale de chanjman. Èske l posib pou yon moun chanje? Èske se yon bagay ki enposib? Wi, li posib pou yon moun chanje au cours des années. Yeah, ke men l posib. Men an menm tan se yon bagay ki difisil. Piga w panse ke yon moun pral chanje brusquement, moun nan te konn fè yon bagay epi dans l'immédiat ou panse ke moun sa a li pral chanje. Sa pa fèt. E chanjman pran des années. Pa egzanp, si w kwaze avèk yon jèn fi, jèn fi la te gen yon mœurs, piga w panse ke, oh, kou m marye avè l, sa pral chanje. Non, li pral kontinye, monchè, l ap pran des années batay, li ka menm divòse, si w ta vle pou l ta chanje jan l te ye a. Se menm jan si yon jèn fi, li kwaze avèk yon jèn nonm, swa jèn nonm nan gen yon vis, ou di, bon, kou m marye avè l, m ap chanje l. Ebyen, ou ka pa janm chanje li. Li kapab tounen menm pa lanmò menm. Ou konprann? Nou kapab batay, nou gen dwa divòse. Epi, ou ka fè tout vi w, tout maryaj la nèt ap pase mizè, jiskaske youn nan nou sikonbe. Si w pa vle divòse, w ap sikonbe, paske vis la, moun nan, li p ap fasil pou l kite vis la. M pral pran kèlke egzanp avè nou pou m fè nou konprann men kijan vis suiv moun. Nou te gen Tayfè, Tayfè se te yon gwo makout sou Duvalier. Epi Tayfè vin konvèti, Tayfè vin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. Men kijan Tayfè li anbrase la relijyon. Gran frè Medzer Saint-Fleur te gen yon gwoup ki rele Les Flammes Ardentes. Les Flammes Ardentes, nou te gen yon reyinyon ki te konn fèt tou kole a kay Tayfè, pastè a te rele pastè Jean Claude, epi se nan riyèl Jean Claude Duvalier ankò, epi Tayfè rete nan riyèl Jean Claude Duvalier. Epi pandan gwoup la ap jwe, Tayfè kontan ke gwoup la ap jwe, li renmen vwa medam yo. Pandan medam yo fin chante konsa, Tayfè pran mikwo a, Tayfè di, jan medam sa yo t ap bay Bondye glwa, chan yo t ap chante byen pou Jezi, si yon vakabon ta konprann pou pèmèt li pou l ta ranse a medam sa yo, mwen menm Tayfè, m t ap bay vakabon sa a 57 kout baton nan chak bò dèyè l. Se konsa Tayfè li anbrase la relijyon. De pli, Tayfè pran mikwo a nan bouch pastè a lè lide l di l, se pa yon nèg ki chita pou l koute. Si pastè a di yon bagay, misye pa tèlman renmen sa l di a, misye pran mikwo a nan bouch pastè a, l ap fè diskisyon avè l tèt a tèt. Misye di pastè a konsa, ou wè mwen menm, si se mwen menm, sa w wè sa w di la, si se mwen sa rive, vakabon sa ki pèmèt li pou l ranse avèk timoun Jezi yo, mwen menm, m t ap pilonnen l. Se konsa misye anbrase la relijyon. Ebyen, nou t al bay yon sèvis ka Tayfè, yon reyinyon, an plennè a. Ou konnen nan reyinyon, mizik frape, moun kòmanse ap chante, gen moun ki andedan, gen moun ki deyò, moun k ap pase, ki tande tanbou, batri, bas, gita. Moun yo kanpe, yo kwaze bwa yo, gen machann, tout moun kanpe, y ap danse, y ap pran ti mizik. Tayfè pran mikwo a, l di nou gen 2 chans, swa nou antre, swa m bat nou. Moun yo kouri, tout moun kouri. Se konsa misye anbrase la relijyon. Sa, se konsa l te ye nan makout la. Li ap pran tan pou l chanje. M pa konn si Tayfè chanje, si Tayfè la toujou. Men, se konsa Tayfè te anbrase la relijyon. Pi wo kay Tayfè a, te gen yon lòt makout, yon gwo makout ki rele Beauséjour, nan riyèl Jean Claude Duvalier, te chaje makout la. Gwo makout ki lou, nou te gen Tayfè ki ret pi ba e Beauséjour ki ret pi wo. Beauséjour li menm, li di se pastè li. Kijan misye li menm ke men l preche, se zam li rale sou ou. Li di, ou gen 2 chans, jeune homme. Swa ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, swa ou pase pa lamò. Sa w ap chwazi? Li di, ok, mwen ap pran Jezi. Misye di, c'est bien, ban m priye pou ou, epi l priye. Se konsa, ou wè menm dans la religion, nèg yo fè makout dans la religion. Dènye egzanp m ap ba nou, te gen yon frè ki rele Estimable, sa se du côté de Léogâne. Te gen yon bòfrè m ki pastè Léogâne, men mwen t ap fè lekòl men nan zòn nan. Epi, te gen yon frè ki rele Estimab, kòm mwen di nou, misye te konn nan rara. Misye sanble se youn nan lidè nan rara Leyogàn, modèl, m pa konn ki rara. Epi misye vin konvèti. Lè misye vin konvèti, epi e pastè Julien gen yon mòd ke le maten, li fè kòwòt. Nou kòmanse chante sou tout wout la jiskaske nou rive lakay moun nou pral bay sèvis matinal la. Se konsa, Estimab, pandan nou sou wout, gen de akòdeyon, mwen ap jwe yon akòdeyon, m te konn jwe akòdeyon alepòk, epi gen yon lòt eleman k ap jwe yon akòdeyon tou. So, nou gen de akòdeyon, epi nou gen senbal, nou gen tanbouren, bagay ap frape. Sa misye fè li menm, misye toujou pase devan kòwòt la, kòmsi m ta di w se nan rara l ye. Ke misye pase devan. Chak tan ke misye pase devan, pastè a di, non Estimab, tounen. Ou konprann? Vin nan plas ou. Epi, Estimab tounen la, l al nan plas li. O, o, yon lòt ti kadè ankò, Estimab devan. Kòmsi m ta di w se li menm ki ap mennen kòwòt la, se yon bann rara, misye devan. Pastè a di, Estimab, tounen. So, se konsa, moun pa chanje. Ou konprann? Moun ka chanje, men li pa fasil. Pou yon moun chanje, se pa ou menm ki ap chanje moun nan. Se moun nan ki pou chanje tèt li. Pa egzanp, yon moun te konn fimen sigarèt, se moun nan ki pou pran desizyon ak tèt li pou l pa fimen ankò. Men si se ou menm ki lamen nan tèt li, kilè ke w ap kite? Kilè ke w ap kite bagay santi sa a nan tounen m ki ap toufe m nan? Kilè ke w ap kite? Li p ap janm kite. Paske non sèlman ou pale a moun nan mal, ou eksite l tou, paske moun nan, li p ap kite sa l te konn fè a konsa. M wè anpil moun sezi paske Michel Martelly, prezidan nou, joure manman yon jounalis. M pa wè sa k fè nou sezi la. Ki sa k fè nou sezi la? Michel Martelly, se te yon mizisyen, yon komedyen, yon nèg ki te renmen di betiz. Tout moun konnen sa, jiskaprezan si w al sou YouTube, w ap tande tout betiz prezidan an te konn ap di. Men si jounen jodi a li joure manman yon jounalis, c'est peu, m pa wè poukisa pou n fache, se yon bagay ki nòmal. Nou pa ta vle ke pou prezidan an ta chanje dan 10 mwa pou l gentan vin yon òm pafè jan nou ta renmen l lan pou l aji an prezidan. Non, non. Moun pa chanje konsa. Mwen pa di prezidan li pap janm chanje, men pa espere ke li pral chanje pou ou nan 5 an li pral fè sou pouvwa a. So sa nou sipoze fè men nan ka sa a? Premyèman, se pou n te gentan konnen ke sa te ka rive dans le futur, se depi nan eleksyon pou n te gentan etidye tout bagay sa yo. Nou toujou kite yon sitiyasyon kouvri tèt nou, epi nou pa t pare pou le futur. Se konsa nou toujou tonbe men nan pwoblèm, nou tonbe nan tyouboum, nou tonbe nan tout bagay paske nou pa pare pou le futur. Li trè enpòtan pou n pare pou le futur. Si w ap bati yon kay, fòk ou pare pou le futur. Fòk ou konnen si dlo konn pase kote kay la. Èske lè lapli tonbe, èske lapli a pap rete, li pap fon mal? Fòk ou fè tout imajinasyon. Lè w ap fè wout, fòk ou gade pou w wè si dlo tonbe, èske l ap kraze wout la? Kijan m ta fè pou m dirije dlo a? Se menm jan yon prezidan k ap monte, fòk ou konn tout bagay de prezidan an, de kandida yo. Se pou konn kote kandida t al lekòl, fòk ou kontakte lekòl la. Yon moun pa ka di w li te pran tèl degre nan tèl lekòl pou w aksepte. Èske se egare w ye? Se ou menm ki responsab ki pou fè yon eleksyon. Se pou gade èske moun nan ki pral prezidan an, konbyen fwa yo arete l deja? Kibò l te lekòl? Èske li te konn fè byen nan lekòl? Kibò moun nan te rete? Si l di w li gradye nan inivèsite, fòk ou kontakte inivèsite a pou yo voye relevé de notes li ba ou. Se pa konsa pou moun nan annik di w li te gradye kolèj pou w pran l nan men l. Fò moun nan ba ou prèv. Fòk ou konnen si moun nan li pa natiralize. Se jous lè Martelly vin prezidan, yo vin konnen se te yon sitwayen ameriken. Èske sa a se yon bagay ki nòmal pou moun ki t ap fè eleksyon yo? Se nèg yo ki fè eleksyon an, se nèg yo ki vin fè tout dega a, kounye a la, nou ap sèvi avèk sa nou genyen an san batay. Nou pa sipoze batay paske sa ou genyen an se avè l pou ou sèvi. Nou gen Martelly, n ap sèvi a Martelly. Nou konn tanperaman l, nou konn kote l te ye, nou konn sa l ka di, nou konn sa l pa ka di. Pwoblèm nan se pa tanperaman li, pwoblèm nan se sèvi avèk li pou nou kapab fè peyi a avanse. Nou pa ka pran ni koudeta la, ni dezòd nan lari, ni boule mamit, ni kraze kay, ni tire zam, nou pa ka pran bagay sa yo. So m mande pèp la konsa pou pèp la konnen byen pou yo pa voye yo al nan manifestasyon. Mwen mande pèp ayisyen an pou yo met tèt yo an plas pou oken moun pa voye yo al fè manifestasyon kontre prezidan Martelly. Nenpòt moun ki ap fè tèt ou pou al fè manifestasyon nan lari kont prezidan an, di moun nan se li ki pou alatèt epi se li k pou pot drapo a tou, pa kite moun fè w fè tenten. Prezidan fin monte deja, li monte nèt, li la pou 5 an avèk lapè, lè l ap desann, l ap desann, l ap pase yon lòt moun pouvwa a. Nou pap gade sou tanperaman l paske nou te deja konn tanperaman l deja. Eske nou pa konn tanperaman l? Tout moun konn tanperaman l. Ke l joure manman depite, ke l joure manman jounalis, sè nòmal ou te konnen sa w te genyen an. Lè w achte yon machin ki ka kouri a 120 mil, ou konnen ou gon machin nan men w ki ka kouri a 120 mil. Men si w achte yon machin tou ki ka kouri a 300 mil, ou konnen ou gon machin ki ka kouri a 300 mil. Moun ki prezidan an, se pa t yon moun ou pa t konnen deja, s on moun ou konnen, ou konn tanperaman l, sou sa l di yo pa ka fè w sezi. Men nou gen lòt bagay nou ka anseye prezidan an. Paske yon prezidan, se li menm ki responsab nasyon an, se li menm, kòmsi m ta di w, ki yon modèl. Se yon modèl li ye. Piske li se yon modèl, li pa gen dwa nan joure avè moun, li se yon modèl. Kilès ki montre nou sa? Se René Préval. René Préval est le père de la démocratie en Haïti. Se yon nèg ki mèt mache toutouni nan lari, pa gen moun k ap voye wòch sou li anyen, paske li montre leadership li. Se yon nèg yo di anpil pawòl sou Préval, jounalis pale Préval mal, eben Préval konnen etan ke prezidan, li pa gen dwa al voye tiye jounalis, li pa gen dwa fè jounalis pè, li bay moun yo dwa pou yo pale, pou yo di sa yo vle. Se konsa pou yon peyi kòmanse devlope, lè sitwayen yo genyen dwa pou yo pale, lè sitwayen yo kapab esprime tèt yo. Nou wè aprè eleksyon Martelly a avèk Mirlande Manigat, anpil jounalis kite peyi a, gwo jounalis yo wi, se pa moun, lè jounalis kite peyi a paske yo pè. Ils ont peur. Paske yo pa vle pandan y ap dòmi konsa, yon moun vini, vin bat yo anndan kay la. So, nou mande prezidan Martelly pou l etabli demokrasi. Yon moun gen dwa joure manman prezidan, se pa yon pwoblèm, ou pa bezwen al fache pou sa, ou se prezidan. Se pa yon pwoblèm. Ki moun yo te joure plis Ozetazini? Se prezidan Bush. Yo rele misye idyo, e nèg sòt, tout kalte mo. Ebyen misye etan ke lidè li pa t fache, epi li fè 8 an sou pouvwa. Paske fòk ou konnen se lidè w ye, kite jounalis yo fè travay yo, kite jounalis yo pale, ou menm w ap fè travay pa w, pa al joure a jounalis, ni tou jounalis la lè li fin pale, li pa bezwen al kache pou li pè pou moun pa vin touye l andedan lakay li. Nou bezwen demokrasi. Mèsi prezidan.